Ki te la, m jwenn yon dam ki t ap kriye nan liy nan, malgre li te anndan nan sezi a, nan liy nan, l ap kriye. Pa gen moun ki okipe l, m tande manzè di konsa, e se lè m mouri la wi, lè m tonbe m mouri la, n a wè m te malad vre. M avanse bò demwazèl la, m mande kisa w genyen? Li di byen m pa byen konsa wi. M di kòman w rele? Li ban m non an, m ale m chèche dosye a m mete anlè. Malgre m mete dosye a anlè, m fè yon deplase, m retounen m jwenn fi a anndan an toujou mesye. M jwenn fi a anndan an toujou. M ale m monte machin nan m rele li, m fè dosye a pou li. Gon ti bebe pandan m ap pase nan koulwa yo di m, men moun sa la depi maten wi chèf la. Avèk yon ti bebe l ap soufri la, chalè prèske touye timoun nan nan men l. Kisa w ka fè pou li? M pran fi a m rantre avè l m fè dosye a pou li. Se pandan m ap rele, m rele yon twazyèm moun epi yo di m moun nan p ap ka rantre. Malgre m kite machin nan, m deplase m ale devan pòt la, men yo di m moun nan p ap ka rantre. Lòt nèg yo, ki nèg w pale la? Bon, lè m pale de nèg, yon ansanm de moun ki anndan biwo a la, mwen menm depi, m pral gen 15 jou depi m transfere isi a. Depi lè m vini, premye jou travay mwen, m mande pou yo bay kopi tout lèt afektasyon ke nominasyon. Sa ki gen nominasyon, sa ki gen afektasyon nan biwo a pou yo bay kopi lèt yo. Bagay ki pa janm rive fèt. Gen moun ki anndan biwo a la, m vin jwenn yo la. M vin jwenn yo la. Se tande m tande yo nome, se tande m tande yo gen kontra. Mwen menm m mande, depi lè m vini an m ap mande sa, pa gen moun ki janm bay li. Alò m oblije di nèg yo paske mwen m pa konn anyen de yo. M vin jwenn yo la. Fè konsta anndan an, gen anpil dega, anpil dezòd ki fèt. Alò, m gentan fè rapò a a biwo santral. Nou resevwa lòd pou n pa ouvri biwo a jiskaske yo menm yo desann vin pran yon desizyon pou yo fè yon bagay serye pou pèp la jwenn sèvis. E jan m di an, mwen eskize m ankò oprè de nou. Si gen moun la ki soti lwen, ki pa gen mwayen pou peye machin, m prè pou m ede nou nan fason m kapab. Si gen moun tou, m konnen gen moun k ap peye otèl anpil tan la ki poko ka pase, m ka ede nou tou, m ap sipòte nou nan sans sa, nan fason m kapab. Alò, n ap pran ti pasyans jiska nouvèl òd, paske mwen m pa konn kilè y ap ouvri l. Biwo santral mande pou nou fèmen, n ap fèmen. Konsta fin fèt tout bagay. E n ap rete enfòme nenpòt lè biwo a ap ouvri, tout moun ap konnen. N ap fè mesaj la pase nan radyo, atravè medya yo, rezo sosyo yo, epi tout moun ap konnen lè n ap reprann travay. Mèsi. Ou di gen anpil bagay ki pase la, sa k pase ki fè fèmen nan? Sa ki pase ki fè fèmen nan? Bon, te gon ti dezòd yè anndan biwo a. Kote nèg yo, m te vin la a 9 è, depi 9 è m vin la, m remake gen anpil moun ki anndan an. Nèg yo fè yon apèl, yo mete yo chita la, se lòt moun y ap rele. Yo pa janm rele moun k ap soufri anndan depi maten. Mwen menm m te pran pasyans, m ap swiv. Jiska 2 zè edmi, m rantre nan sezi a, m di prete m yon machin. Yon fason pou m ka ede moun k ap soufri la depi maten yo.